Mesye, mwen m pa ka pa bwè non mwen, chalè a rèd. E deyò sa gon chalè. Se sa k fè m pran l glase menm. Isi a se yon peyi trèt li ye, se yon moman chalè, yon moman fredi. Tankou ou menm ka ti bagay dekòlte sa, ou pa konnen, di ou rive lakay ou la, ou ka gentan mouri, mwen m anndan lakay mwen ras. Non monchè, bro, e nan dat chalè w ye mwen menm. Mwen pa konnen, peyi a yon peyi trèt li ye. Ou gen dwa lè w rive deyò a la epi fredi tonbe nan mouda w. Enben frè m yo, n ap bwè frè m yo. Men gen moun k ap twonpe nan sa n ap fè a wi. A gen moun, yo, gwo pawòl ou di la, gen moun k ap twonpe nan sa n ap bwè a la, wi ras. Epi tou konnen yo pa konn sa n ap bwè a. Ou konnen. Tèt chaje. Ay. Yo, ou ka lage vè sa la, kraze la vin. Men ou konnen, granmoun kòmanse antre frè. Granmoun kòmanse antre. Men pou ranje pou mwen, ou konprann. Gen moun ki rete avè w la tou. Manke privilèj. Gen moun ki rete avè w la. Privilèj. Ou konnen lè w di mwen, kòman lè w manke privilèj. Ou manke privilèj. Ou konnen. Se konsa bagay yo ye. M pa wè moun sa l diferan nan tout nou menm nan. Li diferan, wè Kevin. M pa ka pa diferan. Granmoun kòmanse antre. Sa va. N ap pase n ap rive nan laj mwen. Ki laj ou gen moun p ap rive a? Oh! Bon, ou menm pa gen jwe granmoun pase w, bon ou rive ladan l. Pou di, mwen pa gen granmoun ki ka 91, mwen gen 91. 91? Wi. Konbyen nou gen? Se timoun. Genlè gen pawòl ki pa rive bò lakay ou non. Tèt chaje. Tèt chaje, tèt chaje. Bagay la kòmanse bon mesye, li kòmanse fè lè la, m pral ale. An vrèman vre, ou pral travay lannwit menn? Ebyen fò w lage, fò w lage. Lè a kouri vre. Konnen nan lè, ban mwen ki lè li ye la baz. 8 è, 8 è 8 wi menn. Shit man, pa ta 8 è 8 la menn. Nan peyi blan fò la pa sèvi frè. Yo ok frè. Respè e pridan menn. Yeah, respè baz man. Respè bro. Yeah, yeah. Ok baz. Ok. Chaje m ap desann chalè m la wi mwen. Yon moun k ap frape. Kiyès sa? Ah, John mwen. Pase non menn, pase non frè. Sa k gen menm, sa k pase frè? Ah. Oh, John. Gen la. Konbyen tan nou pa wè frè? Ou konnen bro. Kòman w ye menm? Poze frè. Tout bagay anfòm frè m? Poze menn. Kòmsi lakay ou soti dirèk oubyen nan travay ou soti menn? Ah, ki bagay travay sa mize ap pale m nan? Brother pa travay nan Chili non menn. Tèt chaje, ou nan sake ou nan peyi moun yo? Ah mwen, oh! Flannè ye. Yo pa nan bwè ti mesye. Ah, ou konnen n ap distrè n la. N ap distrè nou frè. 3 vè konn, nou konnen m ap vini. Non, vè sa te deja la. Mwen onèt. Konnen. Depi lè w rive lakay mwen ou rive, fò w jwenn yon bagay pou distrè w menn. Ben se bon bagay nèt, bon bagay nèt. Gen yon ti wonm blan wi mesye. Ah ou konnen, glase ankò wi menn. Konnen fè chalè n ap distrè n. Nou pral bwè sa sou non Benz. Bon, ou konnen, ben se Kot vè w frè m? Bon bagay, bon bagay. An espanyòl m kwè yo di sa vamos a brindar. Brindar. Salud. Konsa l ye, salud. Salud, como dicen los chilenos, salud. Salud. An espanyòl, brindar. Kòman? Brindar, fò nou konprann sa byen, ou konnen. Brindar. Fò nou kapab konprann sa. Tèt chaje. Ebyen mesye, n ap bwè sou non Benz. Bagay konsa l ye. Ebyen m pran. Nou devan m. Ou konnen, nou te devan deja. E wonm ni ye wi dò. Oh! Sa k pase w frè? Sa w fè m la men? Sa k pase w? Sa w gen, sa k pase w menm? Shit, Benz konnen m pa bwè bagay sa men. Kisa l ye menn? Sa l gen? Ou konnen m pa bwè gazyez monchè men. Ou raz monchè men. E pa kesyon de raz, mwen k ba ou l frè. Ah, ou vouzan monchè. Ou pa alèz frè?